Bonjou zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Sa fè lontan ke nou pa rankontre, men jodi an nou tounen rankontre pou yon lòt videyo ki pi bèl. Pa bliye non chanèl sa se Ideal Officiel. Si w apèn tonbe sou li, pa bliye abòne, like, kòmante e pataje. Konsa w ap kapab rann nou avanse. Ayy, m avè w. Jodi an nou pral gen pou nou montre w kòman ou kapab retire yon dwa dotè sou yon videyo oubyen jan yo di l an anglè a ki se copyright. Kòm nou te deja di w gen 3 fason jiska 4 fason. Men 4 fason an ke nou pap itilize l, n ap sèlman montre ou kòman ke ou kapab retire l nan 3 fason ki byen fasil. Ebyen pou kòmanse, kisa w ap fè? Ann ale ansanm avèk mwen. Nou prale premyèman sou Chrome. Lè nou rive sou Chrome, nou prale mete sou vèsyon òdinatè. N ap aktive ti ba sa kòm sa. Epi aprè, nou prale nan bar de recherche la, n ap ekri, n ap ekri ansanm avèk mwen www.youtube.com. Aprè, ou voye l ale. N ap fè rechèch la. Jodi a nou pral detaye tout bagay klè pou ou. Ok, l ap fè rechèch la, li voye w la konsa. Ok, ou prale sou chanèl pa w la. W ap klike sou li. Lè ou fin klike, ou prale nan, ou fin klike, ou prale nan paramèt. Epi, egzakteman, li voye w nan eta e fonksyonalite de la chaîne. Otomatikman, ou klike sou eta e fonksyonalite de la chaîne. Epi, l ap fè rechèch la. Pandan l ap fè rechèch la konsa, pou li kapab rantre nan tablo de bòd la, nou prale fè anile. Epi konsa pou nou kapab rantre ansanm. Otomatikman nou fin rantre, nou prale klike la konsa. Ok. Nou klike. Epi la n ap rantre egzakteman kote n te bezwen an. Ok. L ap ba ou tout klasman videyo yo konsa. Ann gade ansanm. Ok. W ap wè tout pa m yo make aucune, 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 aucune. Sa vle di la m pa gen oken dwa dotè sou videyo sa yo la. Men otomatikman mwen gen yon videyo ki gen yon dwa dotè, se li menm egzakteman ke m ap chèche pou m kapab montre nou. M ap chèche ansanm, ok. Ok, mwen gen videyo sa ki gen yon dwa dotè, n ap wè l la ansanm, nou mèt gade, n ap wè l make reklamasyon. Ok, lè nou klike n ap wè kote ki make affiche les détails. Otomatikman kisa nou pral fè, nou prale klike sou affichage les détails. Ok, kounye a l pral montre, mwen pral, kounye a mwen pral montre nou. Ok, nou kapab li la konsa, nou kapab gade, n ap wè sèl videyo sa li gen 4 dwa dotè sou li. Ok, nan yon sèl videyo gen 4 dwa dotè. Nou pral vrèman montre ou kòman ou kapab retire. Men n ap kòmanse ak premye a dabò. Ok. Ya, nou wè la a gen 3 fason ke nou kapab retire dwa dotè a. Ok. Couper les segments. Ok. Kontinye li, kontinye li. 3 fason ke ou kapab retire dwa dotè sa sou videyo a. Sètadi san videyo a pa, san ke ou pa bezwen siprime videyo a. Ok. San ke ou pa bezwen siprime videyo a, ou kapab retire dwa dotè la. Ok. Mwen menm m ap kòmanse avèk premye a ki se couper les segments. Ok. Nou pral kòmanse la. Mwen seleksyone, couper les segments. Otomatikman, l voye m la konsa. Men, pran tan nou timoun. Nou mèt pran tan nou pou nou kapab li. Pran tan nou byen pou nou kapab li. Nou mèt pran tan nou pou nou kapab li vrèman sa yo di an la. Ok. Otomatikman, mwen rive la konsa, ok, toujou menm kote a, mwen jis fè yon ti monte, epi la n ap wè kote ki make annuler oubyen continuer. Nou p ap anile, n ap jis klike sou continuer. Nou mèt pran san nou e tan nou byen li toujou, ok. Pa gen asòti de la, pa gen asòti de la, se jis li bagay yo epi fè continuer. Ok. Otomatikman, n ap wè videyo sa, talè konsa, n ap wè li ap en cours. Otomatikman, kisa mwen fè? La, paske videyo a deja en cours, mwen retounen, mwen pral montre nou kisa yo di la. Ok? Mwen pral montre nou videyo a. Gade. Ok? Verifikasyon. La y ap verifye l la. Ok, la m pako ka retire lòt dwa dotè li gen sou li yo la, paske sèl videyo sa li menm li gen 4 dwa dotè sou li. Mwen retire yon premye. Aprè 2 a 3 jou, dwa dotè sa li menm li pral soti sou videyo sa san ke nou pap menm bezwen siprime videyo a. Ou wè m ta eseye la pou m ta di m pral nan lòt yo la, non. Y ap di m gen youn ki deja an kou. Ok, se ankò byen fasil. La mwen ap retounen pou m montre nou. Ok, zanmi m yo, mwen kwè se te tout sa ke m te pote pou nou jodi an, kote ke mwen montre nou kòman nou kapab retire yon dwa dotè nan yon videyo byen fasil, 3 fason pwofesyonèl ke ou kapab retire l osi fasil. Mwen espere ke si videyo sa te enterese nou, pa bliye abòne, like, kòmante e pataje yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. E pa bliye lè w ap abòne, abòne avèk tout notifikasyon yon fason pou kapab jwenn chak videyo nou lage. Nou espere ke videyo sa te fè w plezi. Ale, tchao!